Salut tout le monde, se yon plezi pou nou pote videyo sa lakay ou. Pa bliye non pa m se Teacher Victor, se yon plezi pou nou sèvi w. Ebyen nan leson jodi a nou pral montre w kòman pou lwe kay an anglè. Ou menm k ap viv nan yon peyi kote yo pale anglè, ki pa konnen kòman pou lwe yon kay an anglè, ebyen nan videyo jodi a nou pral montre w sa. Ou pral aprann kòman pou di lokatè an anglè, ou pral aprann kòman pou di pwopriyetè, ajan imobilye, e tout sa yo nou pote pou ou nan videyo sa. Nou espere ke ou renmen leson an, e pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi, pou yo kapab aprann tou, paske konesans se richès, konesans se pouvwa. Let's get started. Ann kòmanse. Pa bliye nou pral pale de renting a house. Sa vle di an kreyòl, lwe yon kay, oubyen renting an apartment, sa vle di lwe yon apatman. Ok, ou menm k ap chache yon apatman pou lwe, oubyen k ap chache yon kay pou lwe, you are a tenant, ok? Tenant, sa vle di ou se yon lokatè, ok? Tenant, tenant, repete l avè m, tenant, ou se yon lokatè, ok? Sa se ou menm k ap chache yon kay pou afèmen. Ebyen, lè pa egzanp ou fin jwenn kay la, ou fin afèmen kay la, ou te gentan jwenn, ou jwenn lòt moun ki te gentan nan kay la deja. Pa egzanp, si apatman gen, ou nan apatman B1, youn nan apatman C2 oubyen C2, oubyen B3, ebyen moun sa yo, yo rele yo housemates, sa vle di se moun ki nan menm apatman ansanm avè w, oubyen flatmates, sa vle di se konpayon, nou kapab di se moun ki konpayon oubyen ki nan menm kay ansanm avè w. Ok, men se pa moun ki gen relasyon amourez avè w, byen antandi. Ok, se moun ki anfèmen nan menm apatman, chèn dapatman ansanm avè w. Nou genyen, ou menm k ap chache kay la pou lwe, ou pral kote pwopriyetè kay la, paske ou pa ka rive konsa pou antre nan kay la, fòk ou wè pwopriyetè a. Ebyen, pwopriyetè kay la nou rele l landlord an anglè. Landlord, si se yon gason. Si se yon fi nou rele l landlady. Ok, si se yon fi nou rele l landlady, si se yon gason nou rele l landlord. Ok, toujou gen yon moun ki sèvi kòm entèmedyè pou pwopriyetè kay la. Ebyen, moun sa yo rele estate agent oubyen realtor. Estate agent li plis itilize o Wayòm Ini, United Kingdom, o Wayòm Ini, United Kingdom, estate agent. Ok, apre, Ozetazini, li plis, ou ap plis tande yo di w realtor. Realtor se moun ki se yon ajan imobilye. Ok, lè pa egzanp ou fin kòm tenant ki se lokatè, ou fin rankontre landlord la, pwopriyetè kay la, oubyen ajan imobilye a, ebyen, ou dakò pou anfèmen kay la, ebyen, ou pral siyen yon kontra. Kontra kay la rele tenancy contract, sa se bay a lwaye, oubyen kontra pou anfèmen kay la. Paske fò w siyen kontra. Si w ap pale anglè ki pi wo, nou rele sa lease agreement. Lease agreement. Lease agreement se bay a lwaye. Ankò sa vle di se kontra ke w siyen ki gen rapò avèk èske se chak mwa w ap anfèmen, w ap peye kay la, oubyen konbyen kòb w ap peye kay la, e konbyen tan w ap fè nan kay la, pou konbyen tan, tout sa kontra a mansyone tout. Ok, nou rele sa tenancy contract oubyen lease agreement. Ok, pandan y ap prepare kontra a pou ou, y ap mete ki kantite kòb e tout sa ki gen rapò avèk kay la w pral afème a, ebyen, aksyon sa rele, oubyen vèb nou itilize pou dekri aksyon sa rele, draw up a contract. Draw up a contract, se lè ke y ap prepare kontra a pou ou. Ok, m espere ke nou gentan apresye videyo a e pataje l, paske n ap ede w, n ap ede w, ou menm ede yon lòt tou. Ou menm ki gen chans rive sou videyo a, pa ezite pataje l avèk yon zanmi. Ok, ou menm pa egzanp ki al lwe yon kay, ou gen yon kòb ke w bay pou si ta gen yon bagay ki ta kraze nan kay la, ki ta gen pwoblèm, ebyen, sa rele security deposit. You give a deposit. Ou bay yon, ou gen yon kòb ke ou bay anba, pandan w ap antre nan kay la, si gen yon bagay ki kraze nan kay la, pou yo touche kòb la sou ou. Ok, ou menm ki fin antre nan kay la, ou konnen fòk ou peye gaz, fòk ou peye dlo, fòk ou peye elektrisite oubyen kouran. Ebyen, tout package sa a rele utility bill. Utility bill se sa ki anglobe dlo, gaz avèk elektrisite. Water, gas and electricity. Ou menm k ap chache yon kay, dèfwa ou ka, ok, w ap chache yon kay ki meble. Ebyen, yon kay ki meble, an anglè nou rele sa furnished. furnished house, se yon kay ki meble. Si kay la pa meble, nou rele l unfurnished house. Furnished, se lè kay la meble. Unfurnished, se lè kay la pa meble. Ok. Si pa egzanp pandan w nan kay la epi dlo a koupe oubyen tiyo ki kondwi dlo a bouche, ebyen ou gen pou fè apèl avèk yon plonbye pou repare sa pou ou. Ebyen, kòman yo di plonbye an anglè? Plumber. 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 Ok, se tankou B sa pa egziste lè w ap pwononse l, ou pa di plonbè, ou di plumber. Plumber. Ok, plumber. Si pa egzanp kouran an koupe oubyen elektrisite an koupe, w ap rele yon elektrisyen. Ebyen, kòman yo di elektrisyen an anglè? Electrician. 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 Plumber, ki se plonbye. Electrician, ki se elektrisyen. Dèfwa, konn gen yon moun ki ka fè tout bagay. Ok, kouran an koupe la, ou rele l, l ap ranje l. Dlo a koupe, l ap ranje l. Se tankou m ta di se yon bòs tout metye, tout sa ou rele l pou l fè, l ap kapab fè l. Ebyen, an anglè, moun sa rele handyman. Handyman. Handyman se yon bòs ki ka fè tout bagay, tout sa w rele l, l ap repare l pou ou. Ebyen, kòman yo di repare an anglè? Ou kapab di repare an anglè twa fason. Fix, repair, mend. Ann repete avè m. Fix, repair, mend. Fix, repete. Repair, repair, repete. Mend, mend. Se twa fason ou kapab di repare an anglè. Gen de kay ou konn al anfème, yo konn ba ou ti avantaj. Pa egzanp, nou gen household appliances. Kisa household appliances? Se small kitchen equipment. Se ti ekipman yo toujou kite nan kizin nan pou ou kapab sèvi, tankou yon bagay pou griye pen, oubyen yon microwave, etc. Ebyen, sa rele an anglè household appliances. Oubyen gen de apatman oubyen kay ki konn bay, yo konn ba w plis avantaj, yo konn ba w white goods. White goods se large kitchen equipment. Se de large kitchen equipment, se gwo ekipman ke yo kite nan kizin nan pou ou, tankou frijidè, tankou washing machine, machin a lave, dishwasher, ki se lave-vaisselle. Ok, m espere ke ou konprann e apresye leson an, paske leson an ekstrèmeman enpòtan. M espere ke ou pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi, pou yo kapab jwenn ti kal konesans tou, paske konesans se pouvwa, e nou la n ap sèvi w e n ap pote yon videyo ki pi enteresan pou ou nan leson k ap vini. Kite kòmantè ou pou di nou si w apresye leson an, kòman leson an te rive sou ou. Tchaw.